Salut tout moun, kijan nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Se Celine Family ki nan kay la ansanm avèk nou jodi a pou yon lòt bèl ti videyo. Kote ke nou pral kontinye ansanm avèk kesyon e repons pati 3. Men avan menm ke nou kòmanse avèk videyo a, nou di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk nou sou chanèl la, ki toujou kite yon kòmantè, ki like, ki pataje. Nou di mèsi, mèsi a ou menm ki gade videyo nou yo ki poko abòne ansanm avèk nou e nou sur ke wap abòne ansanm avèk nou sou chanèl la. Alò kòm nou gentan konn prensip yo deja, lap souke epi si se mwen k pran yon papye, kesyon mwen jwenn nan map poze li. De menm si se li menm ki jwenn yon ki pran papye a, kesyon li jwenn nan lap poze nou. Ok, men papye, nou gen anviwon 10 papye ki ekri la, 10 kesyon. Kesyon pa m nan lè mwen ouvri l map poze l kesyon an, kesyon pa l la lè li ouvri l lap poze m li. Nou pral kòmanse 10 bèl kesyon. Nou pral kòmanse, m souke l, epi map ouvri kesyon m jwenn nan. Li di, Poukisa w renmen m? Bon, poukisa ke mwen renmen w? M pa renmen w kòmsi pou yon bagay byen detèmine pou m di m renmen w pou vizaj ou, oubyen pou cheve w, oubyen pou dada w, ok? Alò, mwen renmen w san ke m pa gen okenn rezon kòmsi pou yon bagay espesyal ke m renmen w. Se ke mwen renmen w, se tou. Ok, mwen ap souke, l ap pran, epi kesyon l jwenn nan l ap poze m. Je w gentan nan papye a. Non, m pa gade anyen ditou non. Ki pi gwo regrè w? Pi gwo regrè m, mwen kapab di pi gwo regrè m se jou ke mwen t ap kite Ayiti, mwen t ap kite fanmi mwen, mwen t ap kite manman mwen, frè mwen, pou mwen te vini isi nan Brezil. Nou konnen se konsa bagay yo ye, separasyon pa dous. Se pi gwo regrè ke mwen menm mwen te kapab genyen lè m t ap kite fanmi m pou m te kapab vini isi Brezil. Ok, twazyèm kesyon. M pral poze kesyon an. Twazyèm kesyon an di, Sexy oubyen fat? Ankò. Ay! Sexy oubyen fat? Pou m onèt ansanm avèk nou, nan kesyon fi, mwen pa gen yon preferans kòmsi pou m di mwen renmen fanm ki sexy, mwen renmen fanm ki fat, ok. Sexy mwen renmen sexy, fat mwen renmen fat, mwen pa gen yon chwa. Kèlkeswa jan moun nan ye a, mwen renmen l. Men gen de gwo madoulè. Gen de gwo madoulè. Mwen renmen tout. Katriyèm kesyon. Mezanmi èske m son gwo madoulè? Di m si m son gwo madoulè. Ou pa gwo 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 la. Katriyèm kesyon. Ki animal prefere w? Animal prefere mwen. Chat. Ou renmen chat? M renmen chat. Se pa chat k ap ban m travay, k ap vòlè manje m sou tab non. Bon chat. Senkyèm kesyon mwen pral poze. Li di konsa ke, ki fwi ou pi renmen? Tèlman renmen fwi, ki fwi m ta di m pi renmen la? Ou gon preferans? M ap pran melon. Ay, melon. Melon an bon vre wi. Mwen renmen melon anpil. Melon. E sizyèm kesyon, se pou li. Li pral poze m sa l jwenn. Sa w gen la? Non. Epa w ap respire fò. Anyen. M pa gen anyen. Ki jou ou pap janm bliye nan vi w? Jou mwen kapab di mwen pap janm bliye nan vi m mes amours, nou konnen jou sa make istwa nou anpil se 10 jan 12 janvye 2010. 12 janvye 2010 kote ke nou te pèdi anpil fanmi, anpil zanmi, anpil pwòch nou timoun, sa se te yon jou ki te vrèman tris, Yon jou inoubliyab, se pa paske jou a te bon non, men se yon jou inoubliyab paske se yon jou ki te mete anpil tristès nan kè nou. Nou gen yon lòt kesyon, li pral, non se mwen ki pral poze kesyon an. Se mwen ki pral poze. Mwen bliye, mwen bliye. Mwen pral poze kesyon kounya. Li di, Kisa w pi renmen nan nature lan? Bondye tèlman te kreye lanati bèl, bon, jounen jodi a, lanati kòmanse degrade, l kòmanse pèdi eskanp figi l. Paske Bondye ki te kreye lanati a te kreye lanati vrèman, vrèman bèl, vrèman agreyab. Men jounen jodi a, mwen kapab di lanati a degrade. Men sa pa vle di pou otan gen bagay ke mwen pa renmen nan lanati, ok. Mwen renmen pye bwa yo. Ok, mwen renmen sa anpil, pye bwa yo vrèman, malgre lanati kòmanse degrade, men pye bwa yo, mwen renmen sa anpil. Nou konnen tout timoun, se nan pye bwa yo nou jwenn bon lè pou nou kapab Bon oksijèn. Yeah. Ok. Kesyon pa l kounya pou li kapab poze mwen. Ann swiv timoun, ann swiv pou n wè kòman sa ap pati, ap dewoule. Ki vyann ou pi renmen? Waw! Vyann mwen pi renmen men se yon vyann depi lè mwen kite Ayiti, mwen pa janm manje l yon jou ankò timoun ki se vyann kabrit. Depi lè ke mwen kite Ayiti, depi jou sa mwen pa janm rankontre ak vyann sa pou m ta achte l nan makèt, se sèlman vyann bèf, lòt vyann yo m rankontre, men vyann kabrit se vyann prefere m, se vyann mwen renmen anpil, se jou ke m ta met pye m Ayiti ankò m gen ap manje vyann sa. Lòt kesyon, m pral poze l kounya, se kesyon pa m. E n ap ouvè l pou nou kapab wè. Li di, Manman w ak papa w kiyès ou pi renmen? Manman m avèk papa mwen kiyès mwen pi renmen? Èske gen youn mwen renmen plis pase lòt? M pa kwè. Paske jounen jodi a si mwen kapab la, se gras a yo tou lè de, manman ansanm avèk papa mwen, se yo menm ki te ini ansanm pou yo ta pou yo te mete mwen la. E si jounen jodi a w ap gade mwen tou, se gras a yo menm. Alò si mwen t ap chwazi, mwen t ap chwazi yo tou lè de. Ok, dènyè kesyon an se pou li, kounya. Poze li. Li pral poze m. 10 kesyon, 10 kesyon, kesyon e repons pati 3. Ayiti oubyen Brezil? Lakay se lakay, m pap kite lakay tonbe. Nou konn ti chante sa timoun. Ebyen, lakay se lakay, mwen pap kite lakay tonbe. Menm lòske mwen nan Brezil mwen santi m pi alèz, se vre, men lakay se lakay timoun. Ayiti oubyen Brezil, m ap di Ayiti. Paske mwen se Ayisyèn, se la m fèt, se la lonbrik mwen antere. Se 10 bèl kesyon sa yo nou te pote pou nou jodi a. 10 kesyon sa yo nou te pote pou ou jodi a, nou di mèsi a ou menm ki te pran tan ki gade video a jiska la fen e ki kite yon pous pou nou pou ankouraje nou. E nap tou pwofite di w pa bliye toujou lave men ou avan ke ou manje, lè w soti toujou lave men ou e ou menm kap gade nou la si ke ou poko asepte Jezi, pran Jezi Kri kòm sovè paske mond lan rive nan yon moman la kounye a kote nou ap apwoche vè la fen. Mezanmi pran Jezi kòm sovè nou. Mwen di nou mèsi paske nou ta gade videyo a. Kenbe la, pa lage epi boom!